la. Bonswa. Bonswa. Anfòm? M anfòm, wi. Kote mesye a pa la? M pa wè mouche a non, vini chita. Kòman w ye menm? Sa w vin tris konsa? M la, m poze mwen. Richard k ap ban m pwoblèm. Oh, ki pwoblèm pou nou genyen menm? Oh, Richard ap mal sèvi ansanm avè m nan kay la. Lè l te vin avè m nan kòmansman, l pa t konn sèvi mal ansanm avè m. Kounye a, Richard ap sèvi mal ansanm avè m nan kay la. Konsa menm? Wi. Bon, sa fè kèk jou m pa wè misye. Bon, kòm m te vin kote la, men m pa t jwenn li. Jodi a m pandan m pase la, kanmenm m panse m t ap jwenn li la. Li te la, li t ap fè diskisyon ansanm avè m wi, apre sa m pa wè kote l fè. M pa wè kote l fè. Fò w pa bay tèt ou pwoblèm wi, cheri. Ah ba. Cheri. Ah. Pi Jackson pa banm pwoblèm. Konsa menm. Wi. Men m panse misye pa ta ka gentan nan pwoblèm ansanm avèk ou. Ah, l ap mal sèvi ansanm avè m. Li vin sot travay, li pa ka salye m byen. M fè yon bon ti manje kite pou li, m konnen lè l vini kè l ap kontan, l ap manje ti manje a byen. Li fin manje, li pa menm di m mèsi menm, annik degobye l, annik vire l ale. Lè m ap pale ansanm avè l, e sou diskisyon l kanpe ansanm avè m wi. Konsa menm cheri. Wi. Tèt chaje wi. Men ou pa t ba l nouvèl la pou mwen di l m te vin kote l la? M pa t di l sa non. M pa t gen tan di l sa. Men mizè l ap fè m pase nan kay sa la. Fòk nou ka mete dlo nan diven nou wi, paske nou pa sipoze nan kont. M janmen ansanm avè Richard lontan. Bon, nou gen bon ti tan paske misye nou te zanmi Ayiti, bon, depi lè nou te lekòl e plis li vin Brezil e m vin Brezil tou, nou vin rankontre, nou toujou rete zanmi. Bon, ok, pa gen pwoblèm, apa w ap avanse. Non, m pa avanse non, cheri. Ah bon. M pa. Pa pou misye non. Paske kote k gen bon montè pa gen bon cheval. Kote k gen bon cheval pa gen bon montè. M pa ta renmen, m pa ta renmen sa pou li non. E vre. Men, sa w gade yon bèl, yon bèl moun tankou w pou Richard ta ap fè yon bagay konsa, m pa panse sa non. Enben, e li k konnen jan w di an. Li menm ki konnen. Bon, antoulèka m pa ta, m pa swete ke pou Richard ta ap maltrete w konsa non. Bon, m byen bezwen yon zanmi ki pou remonte moral mwen, ki pou ban m kèk ti konsèy. Dèfwa lè Richard ap fè m pase mizè, m pa konnen si w te ka ban m nimewo w. Dèfwa lè Richard fè m fache, m ta rele w, ou ta fè ti dyalòg ansanm avèk mwen. Bon, etanke m byen ansanm avèk Richard, nou pa gen pwoblèm ke m ka ba w nimewo m, sa pa pwoblèm. Anben ok, dakò, ban m bon mete nimewo a pou mwen. Ok, nimewo a se 51. 51. 80. 80. 82. 82. 50 84. 50 84. Ok. Anben pa gen pwoblèm. Tchouko. Pa gen pwoblèm Tchouko, m ap rele w. Anben ok. Anben ok, dakò. E apre sa menm, kòman e bagay yo ye menm, lòt aktivite? Bon, m gon ti pay nan tèt ou, m ka retire l pou ou? Bon, m ka pale m Richard. Ah, pa pale m de Richard, pa pale m de moun konsa. Ben, sa ye. Cheve w bèl wi, kiyès ki fè bèl ti tchat sa pou ou? Bon, m si Dye pi devan la, fè cheve. Banm manje pou ou. Wi. Ebyen bon, kòm Richard pa la, m pa vle li vin la kounye a epi tou, ke l pa t konnen m t ap vin la tou, pou l gentan jwenn mwen la epi m p ap rete non. Enben ok, pa gen pwoblèm, yon pwochèn fwa. Ebyen ok cheri. Enben ok, dakò. Ok, a la pwochèn. Ok. M ap rele w pou n ka toujou pale wi. Ebyen ok cheri. Enben ok, dakò, pa gen pwoblèm. santi san m ale ansanm avèk mesye sa wi. Ok, kounye a lè Richard ap fè m pase mizè, kounye a m pral jwenn li, m konn sa m ap fè. M konn kòman m pral jere Richard kounye a. Pa gen pwoblèm. Kiyès sa? Bonjou, kòman w ye? Anfòm wi. Anfòm? Wi. Sa m tande la konsa la, pitit? Sa w rele m ou di m la? M gen pwoblèm, Jackson pa viv byen ansanm avè m nan kay la menm ditou non. L ap mal viv ansanm avè m. Kòman sa? Wi. Sa w fè l menm? Bon, m pa t gen anyen ansanm avèk Richard non, men jan w te konn di m sèvi byen ansanm avè l nan kay la, m sèvi byen ansanm avèk li. M fè manje pou li, li manje. Apre sa, m fè manje pou li, li vin sot travay, m kite manje pou li nan li vini, li manje manje a. Li pa menm di m mèsi menm, li dekoubye sou mwen manman. Lè m ap pale ansanm avèk li manman, li fache sou mwen, e sou diskisyon li ye, bagay sa yo. Kounye a la menm, nan demen si Dye vle, li leve, li pral travay, li pa menm manyen m menm, li pa menm di m cheri l ale, li pa menm bo m menm nan, li vire l ale. Kounye a la menm, m pa fè manje pou li menm. Bon, konnen w pa t dwe pa fè manje. Ou te sipoze fè manje a. Men kote Ri Jackson menm? Ri Jackson la, manmi. Rele l pou mwen. Paske m tande sa w di a, fò m tande Ri Jackson pou m konn kijan bagay la ye. Richard! Cheri! Cheri! Sa k genyen? Cheri wi! Men ki cheri m te gen avè w? Manmi. Cheri pitit gason m. E pa m di w la non manmi, e kote la, pou w vin la wa rele m manmi. Manman w konnen pitit gason mwen. M te fè yon ti chita la pale a Tama. Bon m chita nan mitan non. E chita non pitit gason m, chita non cheri. Sa k ap fèt non manmi, m wè w byen bèl jodi a wi. E vre cheri. Anpi tou m gon tristès nan kè m wi paske m pa santi m byen paske depi Tama vin rele m li di m men kijan n ap viv la bon. Nou se yon pitit gason m renmen anpil, m apresye anpil jan Tama ap esplike m bagay yo la. M pa kwè, m oblije di ban m rele w pou m konnen kòman sa ye pase sa vrèman boulvèse m. Ki pwoblèm menm ou gen a Tama menm? Bon ak Tama nou pa gen anyen non manmi, sof ke ou konnen m t ale travay epi pandan m nan travay la epi m gen yon pwoblèm ki te pase m, m fache, m vini m fache epi lè m antre m jis pa di l bonswa paske m te gentan fache epi m jis antre epi m benyen m kouche epi nan demen se te lè m leve m pral travay epi lè a gentan rive sou mwen m ap anreta, m jis ale epi m di m ap vini. So, m pa t menm di l anyen menm. Epi lè m antre, m pa jwenn li fè manje, li fache, tout bagay sa yo. M pa t panse sa t ap rive jis la mwen menm. Bon e konsa ti pwoblèm sa ye la cheri epi tou mwen menm jan w esplike m nan mwen m konnen se yon bagay ki grav anpil wi mwen menm. Anben pitit gason mwen ou konnen Tama se yon sèl ti pitit la m genyen m pa gen 2 m pa gen 3. Mwen vin la m remèt ou l nan men cheri. Fò w viv byen avè l paske lè l rele m di m li pa byen mwen menm mwen pap byen tou. Kòm Tama esplike m youn, ou menm ou esplike m youn, kòm jan w esplike m nan m wè pa gen ankenn de bagay grav, anben cheri ou tande sa l di w la l pa t santi l te byen bagay sa yo, m kwè ou ka padone li paske lang a dan pa konn pa mòde e li esplike w l di pa anyen gen. Anben kòm se ou menm ki te fache sou li, mande madanm ou eskiz epi tou Ranbrase madanm ou anpi tou tout bagay fini anpi tou lanmou an kontinye. Men li di w sa konsa manmi, men li pat janm di m sa konsa non manmi, li te jis rete dan di manmi pa janm. Men cheri ou te poze mari w kesyon li gen dwa te gon bagay ki tap travèse li nan moman lè w wè l te fè la epi w te pale ansanm avè l li menm li tap esplike w apa mwen menm li esplike m cheri. Anben kounya la mwen menm granmoun mwen ye m vini jan w esplike m nan fò m ka jije nou tò rezon. Si li menm li pale, li reprezante devan m konsa, m pa ka gen ankenn kondanasyon pou m ba li. Sa pou nou fè, se antann nou, epitou nou youn anbrase lòt, epitou lanmou kontinye, nou fini. M mande w padon cheri, m p ap fè sa ankò tande. Dakò cheri. M mande w padon tou. Mèsi anpil manmi. Ok, paske m pa ta vle sa rekòmanse ankò. Kòm mwen pa, m te gon bagay mwen ta pral fè, Tama te rele mwen, m te kouri rive la. M pa rete non, m pral ale wi, paske m p ap rete pou lontan. Fon ti chita tann mwen manmi, m ap vini. Anben dakò cheri. M ale non manmi, m mete w deyò. Anben pitit fi mwen, m ale wi pitit fi mwen, m ale cheri. Dakò manmi. Pòte w byen tande. Tout bagay fini ok. Dakò cheri. Wi l ap ban m ti woulib cheri. Poze w cheri. Dakò. Pitit gason m, pa pwoblèm sa reprezante ankò non, konnen madanm ou yon kou an cheri li ye, yon kou karese li, ou konprann? M ap fè tout bagay pou Anben ok pitit gason. Non, sa pa, nou p ap gen ti pwoblèm sa ankò epi pou m ka vini. Anben ok cheri. So m pa gen, kite m kite sa nan men pou ka, lè w rive deyò w achte yon ti bagay tande. Anben ok pitit gason. Mèsi anpil wi cheri. Mèsi. Mesye! Se pa Bondye fè pou m te mennen pitit mwen an bay nèg la mesye. Gade kounye a gade ti kòb li ban mwen pou m al bwè ti kafe m pou m al manje. Mesye! Pou pitit la ret a nèg la tande. Ok, pa gen pwoblèm. Cheri kot sa pou te gentan rele manman w pou nou pale la. Fò m te di manmi sa cheri, ou te fè m fache. Ann antre bebe. Dakò cheri. Cheri m pa renmen lè nou fache nou pale anpil la non cheri. Mwen m tou de, m pa renmen sa non sof ke ou konnen m te gentan ou konnen ou wè sa m esplike manman w sa k te gentan rive a deja m panse ke m pat menm konnen si w t ap fè manman w vin la menm bon. Antoulèka m felisite manman w kòm li vini la, li pa vin kòmsi vin fè fache, pale anpil, kòm li jis vini pote konsèy pou nou, so m renmen sa manman w fè a ok, se enpòtan. M felisite manman w nan sans sa. Anben ok cheri, m ta swete nou pa nan pale anpil ankò tande cheri. Dakò, sa m pa m panse sa p ap rive ankò. Se yon premye fwa, yon dènye fwa tou. Dakò cheri. M tande pòt la ap sone devan an, al ouvè non bebe. Ale pito non cheri. Ale cheri. Li ok bebe. Dakò bebe. Sa vin deranje m la mesye. Tchouko zanmi pa m. Pa men. Sa k ap fèt menn? Sa fè kèk jou m pa wè. M pa bon, pa bon, pa long, ou pa rele m. Bon, w ap vin nan men mwen, mwen pa konn. Ah monchè menn, men w konnen menn, m konnen w toujou la kanmenm menn. Bon, ou pa menm rele m tou menn, ou di sa menn. Ou pa ban m bri menn. Sa k rive menm? Kòman aktivite yo ye menm? Se pa nou atè a la Sa fè lontan nou pa wè nou menn. Kèk jou menn, kèk jou menn. Bon apremidi a la m vin ta pral ba w bri menn. Ah bon, wè, vle di nou vin fè chwa a menm jou menn. Sa se enpòtan. E apre sa k regle menm? Ah, nèg la tou piti menn, maltrete, ap mal pase mizè nan travay Brezil menn. Sa, kòman w ap bouje ak tonton? Sa k cho menn? M wè figi a byen fre, kay ou fre, tout bagay fre menn. Ya, bon ou konnen, yon fi m gen la menn, m chanje salon an pou li menn, ou konnen. Depi w gen fi nan kay mèt la, fò w chanje kay la pou kay la toujou ret fre menn. Ah, ou gen fi menn? Ya, m gen fi. Chaje papa. M pral prezante w li menn. Tèt chaje menn. Cheri! E wi! M ba l ou bè. Oh shit!